Haïti, insécurité. À qui profite le massacre au Bel Air? Un oncle de Rony Timothée assassiné et brûlé dans le cadre de ce massacre. Oh. Nou senpati a Rony. Nou pral fè yon pale avèk Rony Timothée, men. Courage, mon frère. Sa ki te atire atansyon m pandan wikenn nan, se pozisyon Barbecue pran nan yon videyo k ap sikile an bouk, donk sur les réseaux sociaux. Madam, mesye, nou dakò, nou pa dakò, jodi a, peyi ke n gen la a, bandi yo an pozisyon de fòs. Les hommes armés, les gangs armés, yo an pozisyon de fòs jodi a nan peyi a. E n ap di l lontan. E n ap di l lontan isi a nan emisyon Maten Deba. E gen de katye ki plis an sekirite ke lòt. Jodi a yon moun ki abite Gran Ravin, ki se abitan Gran Ravin, ki ap viv nan Gran Ravin, ki gon pwoblèm avèk yon moun deyò, nan Petyonvil oubyen nan sou Lali, ou kouri dèyè l, depi li wè Gran Ravin, li ka di w men fè kò manman w, fè kò papa w, si w ka pran m vin ban m la. Ou menm mèt di Pòtay Leyogàn. Pòtay Leyogàn. Ou mèt menm di Pòtay Leyogàn. Jodi a si gen moun Gran Ravin ki gen pwoblèm, enben lòt moun pa kapab vin atake yo paske Gran Ravin li sou kontwòl Bougòy avèk Ti Lapli. E mesye sa yo menm pou enteresan pou montre yo ke se yo menm ki se chèf zòn nan, yo oblije bay sekirite a tout moun si gen yon gwoup de moun k ap vin atake yo nan baz yo. Se sa k fè, lè w wè moun yo anlè a, yo rete, ou ka pale yo de pwoblèm ke zòn nan genyen, yo pa konn bagay konsa non. Paske nan zòn nan, yo gen sekirite. Yo gen sekirite Yo gen sekirite nan zòn nan. Paske koute, moun ki pou ta al vòlè nan zòn nan, se vòlè ki sou kontwòl Bougòy avèk Ti Lapli. Moun ki pou al vòlè Dèlma 2, Dèlma 6, se vòlè ki sou kontwòl Babekyou. Donk ou ta wè ke nan zòn sa yo pa gen vòlè. Men nèg sa Moun yo ka dòmi avèk pòt yo byen ouvri. Nèg sa yo gen yon bagay. Yon ti bandi, se yon ti vakabon. Wi. Konprann sa m ap di a? Se pa mwen k rele nèg la ti vakabon non. Klè, klè. Mwen di w konsiderasyon an. Klè. Sa vle di nan zòn w ap pale, ke w pran Gran Ravin, ke w pran Dèlma 6, si yon ti bandi, ale, kòman m ap chèche mo a pou m di la a, si w nan baz la, si w nan ekip la, w al fè yon dezòd avèk yon pèsonaj nan zòn nan, enben, chèf ou pini w. Non, chèf ou pini w. A wè. E w ap peye l trè chè. A wè, w ap peye l, a, vwala. Nan videyo Babekyou a, li di w ke li menm, se 6 moun ke Bèlè touye pou li. E ke l pa ka gade sa konsa. Bon, sa vle di li k vanje a? Misye klè sou sa, wi. A bon? E 6 moun ke Bèlè manje pou li. Ladann li eseye, anfèt, de fason vwale, li pa pale, li pa nonmen non madam Liliane Pierre-Paul, li pa pale non mèt Morin, li pa site non mèt Morin, men jan w wè l pale, se kòm ta di w li di moun sa yo. Li pa di Pierre Espérance, men li di. Madam Pierre-Paul di w ke l pa pè wè kanpe anfas yo. Nan videyo ke l lage a. Mentnan, kisa k pase Bèlè? Ann wè kesyon sa avèk Rony Timothée. Paske pandan tout wikenn nan, nou an kontak avèk moun. Non, Rony Timothée se viktim. A wi, pandan tout wikenn nan nou an kontak avèk moun ki sou Bèlè. Non men kilè bagay sa ap fini mesye? A men se la la kesyon. Ok, moun ki sou Bèlè, ki pa gen kay ankò, kay yo boule, jodi a k ap viv Channmas. Menm yon moun ki boule, yo di se yon granmoun 80 konbyen. Wi. Epi. Boule sou kabann li. Sou kabann li. Granmoun boule, timoun boule, tout moun boule, fanm boule, gason boule. Mesye pa lontan la non. Kay boule sou Bèlè. Pa lontan la moun Bèlè ap frape lestomak. Wi. Se moun Bèlè. Wi, pa lontan la. De fyète yo wi. Wi, byen si. Pa lontan la. Rony Timothée, kòman nou ye? Bonswa Louko, bonswa José Lexidor, bonswa depite Pierre Martin, tout moun. Pèmèt mwen salye yon fason espesyal pèp ayisyen an ki toujou teni kont de revandikasyon l, asavwa batay pou yon lavi miyò. Pèmèt mwen tou salye patizan, senpatizan, manm direktwa Viv Ayiti yo. M pa ka pa salye direktwa opozisyon an e poukwa pa sektè demokratik lan. Pèmèt mwen salye yon fason espesyal moun lakay mwen, moun Bèlè. Nou konnen sè dènye tan ki nan yon sitiyasyon difisil kote nan minit n ap pale la a, gen anpil moun ki an dèy, menm jan tou mwen menm pèsonèlman m an dèy. Se yon plezi maten an pou n reponn prezan nan Maten Deba. Monchè, nou prezante w senpati nou, paske m konnen ke se yon moman trè difisil. ke w ap pase, ke w ap viv la nan moman an, e sitou lè n aprann ke ou gen yon pwòch ou, donk ki se yon mari matant ou, donk ki ta asasine, ke yo ta asasine egalman, brile, donk nan Bèlè. E èske ou kapab rakonte nou fim wikenn nan, evènman yo, kilè bagay la kòmanse, sa k fè ke li rive jodi a la, e la sitiyasyon mentnan a Bèlè, sa l ye? Fò m di w ke Bèlè nan yon sitiyasyon ki ekstrèmman difisil, lè n konnen e jan w wè solèy la cho la a, ou wè l fè klè pou tout moun Bèlè li fè nwa. E sonje depi aprè premye aso ki te fèt Bèlè a, anpil moun te kite zòn nan. Gen moun ki te refijye yo sou teren pè Solino, gen moun ki te konn al dòmi nan lakou Etnoloji, gen moun chak swa se sou Channmas la yo te konn al dòmi. Konsa tou gen moun se kay moun yo te refijye yo. Parapò a yon ti van lapè ki te soufle sou Bèlè, kote te gen yon ti kalm aparan ki te parèt, anpil moun te jije bon pou yo te retounen lakay yo paske lakay se lakay. Men malerezman, jou ki te 30 mas ki sot pase la a, sitwayen ki rele Babekyou a t ap fete fèt li, e se depi lè sa a bagay la kòmanse. Kote tout ekip misye, lame misye, monte tout do kay, pa bliye, Dèlma 6 avèk Bèlè, se ta, se tankou m ta kab di w se yon koulwa, se yon koridò ki separe yo. Sa vle di ou ka kanpe nan tèt Dèlma 6 w ap gade e sou Bèlè, konsa tou ou kapab kanpe Bèlè, w ap gade e perimèt Dèlma 2, Dèlma 4, ensi ke Dèlma 6. Bon, m kapab di w depi lè sa a, enben, tout lame misye a monte do kay, kòmanse tire an direksyon de Bèlè. E gen moun k ap pase ki pran bal se jou la, gen moun ki te anndan lakay yo ki pran bal se jou la, men sa se te blag. E premye aso a pral fèt efektivman premye avril. Premye avril, anpil moun te panse se te yon pwason davril ke l t ap ye, lè yo di men nèg krache dife ap monte Bèlè, men ekip G9 ap monte Bèlè, e m kapab di w anpil moun te panse se te pwason davril, efektivman choz di choz fèt, nèg yo monte, anpil moun viktim Bèlè. E bilan an, li trè lou. M kapab di w gen 2 boulanje mwen konnen k ap sèvi zòn nan depi m timoun, youn nan ri Dèfonfò, youn nan ri Monseyè Giyou. Tou lè 2 boulanje sa yo boule plat. M pa menm bezwen pale w de ti mezon transfè, bagay moncash ki te gen nan zòn nan, tout boule plat. E atak ki fèt la, li fèt prèske nan 4 kwen Bèlè. Se tankou m ta kab di w gon gwoup ki atake pa Dèlma 18, sa vle di yo travèse pon Kafou Peyan an, enben pou yo rantre. Gon lòt gwoup ki pase pa prèske Dèlma 6, lè n pale blòk Riyèl Maya, Louko m konnen w konn zòn sa yo byen. Gon lòt gwoup ki pase anba Bèlè, sa vle di ki monte k ale nan ri Senkonm, nan zòn bò Ednè 2, nèg yo boule zòn sa a raplanche. E nan nò, nan direksyon Bèlè toujou, kote rezèvwa Nò Aleksi an ye, nèg yo ale la, yo voye gaz lakrimojèn. Genyen yon jèn gason k ap sòti deyò paske l santi l ap toufe. Pandan l ap toufe, l ap sòti deyò, nèg yo voye dife, li tou boule, li pa menm gentan mouri menm. Pandan ke misye ap kouri sòti ak tout dife a sou li, yo vide bal sou li. Men sa k pi grav la, yo pran kadav la, yo ale ansanm avè l, yo desann, sa vle di an direksyon krache dife. E moun sa yo, yo pran moun sa yo, lè yo rive avè yo, yo gon bagay yo fè tankou yon sòt de fou. Yo fè nenpòt 3 doum, yo soude yo youn sou lòt, e lè yo desann avèk moun Bèlè, yo mete yo tou vivan, lage kawotchou, lage gaz, boukannen yo anndan fou sa a. Ah bon? E m kapab di w dife a kontinye rapousuiv. Nan nivo ri dè Seza, se sa nèg yo bliye yo pa jwenn, se gon ti dyaspora, moun k ap viv lòt bò ki se timoun zòn nan, ki konn fè konntenè voye machandiz mete nan kay, ebyen sa nèg yo fè, yo parèt yo kase tout biznis sa yo nèt. Leve televizyon, leve dèlko, leve bèl aparèy, leve tout bagay epi lè yo fini yo mete dife. E dèyè sa ankò, nan ri Monseyè Giyou, nan do acheveche Pòtoprens lan, nèg yo annik parèt la, yo voye dife, voye gaz, depi se moun, depi se kay ki nan zòn nan, tout boule. E nan minit m ap pale avè w la la, Louko, m pa an mezi pou m di w konbyen moun ki mouri. Paske m resanse anpil moun ki pa wè pitit yo, anpil moun ki pa wè mari yo, anpil moun ki pa wè madanm yo. M pa an mezi tou pou m di w konbyen kay ki boule, paske m kwè w tande l, bilan an lou an tèm de kay, machin, moto ki boule nan zòn nan. Bilan an lou an tèm de biznis moun ki pase anba flanm dife. E bilan an li lou pou mwen tou, paske lakay pa m, kay fanmi m, pèsonèlman, pèsonaj sa a tout moun wè ki gen 78 lane, ki s on avèg, ki mouri kangrennen anndan lakay li, se mari matant mwen li ye. Donk se tonton m. Moun sa yo m kapab di w se de moun ki patisipe nan konstriksyon m, patisipe nan edikasyon m, patisipe nan moun ke m ye jodi an. Paske se avèk yo m te ye Bèlè. Men malerezman, istwa a pase jan l pase a la. E lè nèg yo voye dife, madanm nan gen yon pitit gason ki gentan kouri al pran l andedan an. Malgre y al pran matant mwen an, yo soti avè l on bò boule. E bò k boule a, se prèske nan direksyon kè l, sa vle di doktè di, e ann di si l sove, se chans. E mari a, lè yo kouri pran madanm nan mete deyò, Lè yo kouri pou y al pran tonton m nan, malerezman, lè yo rive anndan, yo gentan jwenn li kangrennen, paske li te avèg, li te yon enfim ki te andedan kay la. Donk, m kapab di w se, sa se, sa frape m jis nan mwen menm. Sa frape m pou plizyè rezon. Premyèman, se zòn mwen. Dezyèmman, se fanmi m. Twazyèmman, se lakay mwen sa rive. E dèyè istwa sa a, si w ap gade Bèlè, si m ta kab di w kòman l sentire sou le plan de sécurité. M te di w li deja Louko, m ap redi w li ankò maten an la. Ann di Bèlè nan direksyon Dèlma, sa vle di kèlke mèt a Dèlma, gen sikilasyon, gen IGPNH, gen baz CIMO a, ki tou pre Dèlma 6. Youn pa janm entèvni Donk pa janm gen, pa janm gen okenn entèvansyon de lapolis la? Jamè! Jamè! E si n ta monte pi wo, Dèlma 3 tou pre a la, yo kite tout moun Bèlè ap kangrennen anba dife, ap kangrennen anba bal. Si n ta travèse sou lòt bò a, m kapab di w sou lòt bò a, sa vle di zòt lòt bò Channmas. N ap pran l anwo anba. Si n ap pran sou lòt bò a, w ap di gen baz udmo a ki sou Channmas la. Genyen baz DDO a ki sou Channmas la. Genyen Palè Nasyonal ki sou Channmas la, ki genyen USP, ki gen USGPN, ki genyen 4 sim ladan l. Youn pa entèvni. Men nan do Palè Nasyonal, w ap jwenn ponpye k ap gade tout dife k ap moute Bèlè, paske Bèlè se yon tèt mòn li ye, nenpòt sa k ap fèt, kote w ye anba, w ap wè. Yo youn pa entèvni vin sove moun, ni vin sove kay moun. Yo kite tout moun yo kangrennen nan perimèt kote yo ye a. Men si n ap rete toujou sou Channmas la, gen sa yo rele lame Dayiti a tou ki la. Yo youn pa parèt. E m pa menm bezwen pale w de ti baz udmo yo mete tou prè palè a pou siveye pou Jovenel. Donk jodi an la, lè w ap gade tout istwa sa la, kòman Bèlè sentire l, si n ta di n ap pran zòn anba, zòn anba a gen kafeterya a wi ki tou prè. M pa menm bezwen pale w de ti pòs Pòtay Sen Jozèf ki la. Yo youn pa entèvni. Yo kite tout moun Bèlè ap viktim. Kounye a si n ta moute nan kè Bèlè, Nan kè Bèlè w ap jwenn komisarya Fò Nasyonal. E w ap jwenn baz Boyd la ki anndan kè Bèlè. E yo kite tout moun yo pase anba flanm dife, yo kite tout moun yo pase anba bal bandi, yo kite tout moun yo viktim, pèsonn moun pa entèvni. E touswit aprè bagay sa fin pase, ou pa wè gon CSPN ki kondane sa k pase a e ki di l pral pran dè mezi nesesè. Ou pa wè aprè sa k pase a la, Lapolis ta di l ap mete yon perimèt de sekirite nan zòn sa a pou bandi pa ka pwoche ankò. Ou pa wè aprè sa k pase a la, ebyen gon Leta ki di apati de sa k rive la, ban m pran moun Bèlè yo an chaj k ap dòmi nan lari. Sa vle di moun yo se de moun ki livre pou kont yo, ki pa gen pèsonn moun ki pote yo sekou. Mwen menm mwen vin mande nan mikwo Maten Deba la, kisa Bèlè fè bandi sa yo l ap peye? Kisa Bèlè fè pouvwa sa a l ap peye? Ki mal Bèlè fè pou jodi an la, pou tout pitit li met ajenou, yo rive nan yon faz pou yo di y ap mande bandi padon? E m pwofite espas sa pou m di pa gen okenn moun Bèlè k ap mande ni vagabon ni sanzave padon, paske moun Bèlè ap peye yon bagay yo pa fè. Si moun Bèlè pa fè anyen, moun Bèlè pa ka ap mande padon. E pa gen okenn moun ki gen pouvwa pou ap di Bèlè mande padon. Jodi an la, grenn moun Bèlè gen pou l mande padon, se Letènèl dèzame di sali. E n ap ret tann jistis nou nan men Pèpetyèl. Paske w wè tout goumen k ap fèt la, popilasyon Bèlè a pa gen okenn moun ki pou sove yo sekou l. Chak fwa yo moute yo tou yon valè moun yo ale. Sa vle di yo pa janm jwenn replik. Si te gen replik, t ap genyen moun ki rete sou Bèlè. M tande nou t ap pale de Babekyou k ap di li pèdi 6 moun. Li pèdi 6 moun ki kote? Bèlè pa al atake l lakay li. Donk li pa pèdi, li pa pèdi moun vre? Yon pouvwa k ap sipòte misye, ba l materyèl, ba l zam, ba l kòb, ba l tout bagay, ou konnen ou pa t ap ma, ou t ap trè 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 difisil pou al defann tèt ou fas a Babekyou. Men dèyè istwa sa a, Louko, men tout moun kapab konstate Babekyou reklame krim yo. Li reklame yo. Li di se li k fè yo. E aprè sa, ou pa wè okenn manda damne, ou pa wè okenn avi de rechèch, ou pa wè anyen paske se pouvwa yo ki la. E poutan, polisye k ap revandike dwa yo, gen avi de rechèch, nan maten, nan aprè midi, yo arete yo. Sa vle di pouvwa a vin montre w aklè, ebyen, se pou li bandi yo ap fè tout sa l ap fè yo. Men mwen menm, sa k fè m mal jodi an, lè nou konnen Ayiti ki tip de peyi ye, ki kalite istwa nou fè nan mond lan, e pou se sa n ap remèt kòm rezilta, monchè, Èske, bagay la grav èske selon ou menm, Rony Timothée, ou ta gen plis ke 50 moun ki ta mouri Bèlè? Monchè, Louko, m ap onèt avè w, m pa an mezi pou m di w konbyen moun ki mouri, konbyen moun ki pòte disparu. Gen anpil moun yo pa wè. Gen anpil moun, Louko, yo pè vin pale nan radyo pou yo pa al mouri oubyen pou fanmi yo pa al mouri. Gen anpil moun ki pa ka vin plenyen paske yo pa gon kote pou yo abrite yo, e si yo kwaze avè yo nan lari, y ap touye yo. Pa rele krache dife a, li di yo p ap kite yon grenn moun Bèlè. Ah bon? Men ki baz, ki baz, ki baz ki genyen, ki baz ki genyen Bèlè? Ki baz ki genyen Bèlè? Kòman? Ki baz ki genyen Bèlè? Pa gen okenn baz Bèlè monchè, sinon popilasyon an, lè popilasyon an, si w t ap tande yo maten an la, nan jounal Bob C a, m pwofite espas sa pou m salye tout ekip sa. Men ou te tande, te gon jèn ki t ap pale, li di w moun yo oblije fè brigad a wòch, bout fè, bout bwa, yon fason pou yo kapab defann tèt yo fas a bandi. Jodi an, pa gen leta, pa gen lapolis, pa gen anyen. Se vre, se pa moun ki pou ta sipoze fè lejitim defans, men lè ou lage yon pèp konsa, moun yo, yo kay yo, yo redi pou yo fè l. Èske yo ka abandone l pou y ap dòmi kay moun nan lakou Etnoloji, nan lakou Teren Pè, oubyen sou Channmas? Tout lapli ap pase sou do moun yo. Donk, mwen menm, mwen te konnen ti jan te nan yon sitiyasyon difisil, paske lè Kafou te an danje, m te tande kòman, ebyen, Ezayi Seza t ap pale, m pwofite espas sa pou m salye l. Sa vle di, jodi a, ka pa m nan li menm, li pi grav, paske moun yo menm, yo mouri menm, yo kangrennen menm, yo pòte dispari menm. E sa k pi grav la, pa gen pèsonn moun ki di on mo, e pa gen pèsonn moun ki di men ki jan yo pral pote on fòm de sekou avè moun Bèlè ki nan sitiyasyon ki konplètman difisil. Ebyen, mèsi anpil Rony Timothée, mèsi anpil. Ebyen Louko, se t on plezi pou n te fè on parèt maten an la nan maten deba pou n te pale de sitiyasyon Bèlè. E m pa pral mande lapolis pou m di l pran responsablite l paske pa gen lapolis. M pa pral mande lajistis pran responsablite l paske tout moun wè aprè bagay sa fin fèt pou yon bandi pa pè ou pa krent, ou bay konferans de près, ou reklame tout moun ki mouri yo, ou di se ou k touye yo. Epi ou wè aprè sa, pa gen avi de rechèch, pa gen manda damne, pa gen tantativ ki fèt. W ap swiv kote mesye a di li rete baz Dèlma 6, baz ITBO la, baz CIMO la, baz UGPNH la, baz sikilasyon la, pèsonn moun pa ka touche mesye sa. Sa vle di, mesye sa pi rèd ke Jovenel. Donk ou wè menm aprè bagay sa, m poko janm wè on fwa Jovenel parèt pou l kondane atitid misye pa rapò avèk sa l ap fè moun nan katye popilè yo. Jodi an, lè peyi n tonbe nan sitiyasyon la, fò n poze tèt nou kesyon kote Ayiti rive la. M te bliye pandan m ap pale de tout bagay sa yo, m pa pale de moun Kafou Peyan. Moun Kafou Peyan ap travèse prèske menm bagay la. E ou konn sa k pi grav nan istwa sa a, Louko? Mesye k rele Babekyou a tèlman pwisan, tout polisye ki nan zòn nan, ki te ka omwen fè replik, misye fè revoke yo, misye fè transfere yo, misye fè arete yo, genyen k ap reponn kesyon enspeksyon jeneral. Sa vle di, lè w rive la, sa vle di, ou wè nan ki degre yon bandi pwisan? Pèsonn moun pa ka stope l, li touye moun lè l vle, li boule moun lè l vle, li boukannen moun lè l vle, li griye moun lè l vle, pa gen ni Leta, ni lapolis, ni lajistis ki kapab di l on mèd, paske se li menm ki mèt peyi a. Se te yon plezi Louko. Mèsi anpil donk Rony Timothée. Mèsi anpil epi anpil kouraj. Mèsi anpil. Alò m ap swete donk du courage a tout moun Bèlè donk ki branche emisyon Maten Deba. E Bèlè e vrèman moun yo nan sitiyasyon ekstrèmeman donk difisil. Li dire twòp Louko. Paske ekstrèmeman difisil. Li dire twòp. Gen prèske 1 an wi la moun pa ka travèse. Ou sonje dènye fwa e moun nan zòn nan li vrèman bloke. Ou sonje dènye fwa moun manman moun avèk timoun t al sou Channmas, t al sou plas e alò moun ki te sou plas Etali yo se te moun e Lasalin, men Bèlè moun yo t al Channmas anba kyòsk lan, anba sou plas. Antouka bagay sa epi ou wè leta pa di anyen, administrasyon ki la pa di anyen, menm pwononse yo pa pwononse yo sou sa. Kòmsi tout moun sa yo ap mouri epi sa pa di yon moun ki nan leta ki ta dwe la pou pwoteje moun sa yo, sa pa di w anyen. Non, finalman, fòk gon bagay ki di, paske moun yo, li pa posib, li pa posib pou 2 zòn, peyi a, enben li prèske redwi nèt. Peyi an, kote w ka sikile, li prèske redwi nèt wi la. Paske lè w wè Bèlè, Bèlè se tou pre Palè Nasyonal. E tou pre Palè a wi. Alò, sa ki biza an kesyon, se ke lapolis poko janm ka fè yon entèvansyon vre o nivo de Bèlè. Vrèman. Donk, antouka. Non, men entèvansyon pou kisa? Èske, tankou lè lapolis al Bèlè, pa egzanp, èske, ou sot poze kesyon an, èske gon baz Bèlè ki kanpe, ki di, k ap goumen, vwala, paske se sa. Pou lapolis entèvni, la sa l ye, se 2 gwoup, wè bon m pa konnen finalman se 2 gwoup paske m tande mesye a di li te sezi zam nan operasyon l te mennen epi w ap gade deklarasyon yo tou, deklarasyon yo e kote li pwente di dwa 2 moun nan sosyete an e kòmkwa ki kòmsi l ap pale de liberasyon bon antouka. Bon, antouka, moun k ap viv Bèlè yo. Brown rive nan baz mwen, e paske kanmenm la, mwen, gen de twa mesaj n ap eseye, gen de twa mesaj n ap eseye resevwa la. Nou wè nwa la. Donk, Babekyou genlè ta vle pale. Bon, antouka, Brown, e fò w rive nan baz pou nou, pou nou wè, pou nou konnen sa bagay sa ye egzakteman, madam, mesye. Paske pa bliye ke, madam, mesye, nou genlè pa rann nou kont ke gen de kondisyon ke n ap kreye la a pou gon entèvansyon militè pratikman nan peyi a. E si pouvwa sa pale de eleksyon, se vre ke eleksyon se sur toute l'étendue du territoire national. A li di, Kote avi de rechèch dèyè moun sa yo, prizonye sa yo, evade yo ki ta dwe otomatik. Otomatik. Paske pa bliye ke yo fè pati de yon baz de done. Baz de done. Yo ta dwe. Ta dwe. Yo ta dwe. M ka konprann ke li te, byen ke li te dwe gentan fèt wi, li te, li te ankò to pou nou te ap travay pou nou te rantre done, fè konparezon. Kòrèk, kòrèk. Men mesye, jiska moman n ap pale a la, bon. Prèske 2 mwa. Nan prizon sa a, bon, maten an m ap tou pwofite poze yon kesyon. Moun ki te enplike nan asasina Mèt Dorval yo, nan ki prizon yo te ye? Sa se la kesyon. Èske yo te nan prizon sa a? Èske moun sa yo toujou nan prizon sa a? Se de se kesyon sa yo ki. Bri k ap kouri ki fè kwè ke yo ta libere a e ke yo ta yo ta yo ta fè pati de prizonye ki evade yo, èske yo nan prizon an oubyen èske yo pa nan prizon an? Reponn kesyon sa a pou mwen silvouplè, oto moun ki di yo se otorite yo, reponn kesyon sa a pou mwen. Pou popilasyon an. Pou popilasyon an. Moun sa yo, tout moun wi, tout moun ki evade yo, fòk gen avi de rechèch, fòk gen bagay wi, men moun ki te enplike, alò, moun ki te arete nan kad dosye Mèt Dorval la, premyè kesyon an, nan ki prizon yo ye? Dezyèm kesyon an, si yo nan prizon nan prizon Kwadèboukè yo te ye, èske moun sa yo ankò nan prizon an? Alò, popilasyon an ta renmen. Popilasyon an bezwen genyen repons a kesyon sa yo, silvouplè. Donk, pa rapò avèk sa w di an, gen yon bagay la pou n antre nan editoryal la, Louko. Minimòm nan, wi. Minimòm nan, strict minimòm, mezanmi. Devan kamera televizyon, tout moun wè l, vizaj dekouvè, li pa met kagoul. Oh non, m nan pi ta, kòm eleksyon, li te pase nan aprè midi. Wi. Ebyen, nan, ok, nan demen gran bonè, fò m te gentan wè ke avi de rechèch lan, sa w fè a, li pa, konparezon an li trè, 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 trè bèl. Lè w di, bon, de polisye an kagoul ki nan foto. Y ap manifeste, gen avi de rechèch, foto yo deyò, ou di, ou idantifye, ou di men moun sa yo, yo gen avi de rechèch. Alòske bandi a li menm, li parèt, li di w, l pa pran, e pa, lontan ou te konn wè bandi ap mete, bon, se Izo avèk lòt la, kamarad li a ki yo menm toujou, Manno, ki mete kagoul pou jiska prezan, byen ke yo konn figi yo, men. Lè w wè 400 mawozo yo nèg sa yo ap pale, ou wè yo janm konn mete. Lè Odma te konn ap pale, yo te konn mete. Non, nèg sa yo pa. Donk sa vle di, lapolis lan, yè pandan n ap soti Pòdepè, n ap fè yon, n ap fè yon ti, mwen menm avèk Peterson, ke m salye, lapolis lan prèske, mesye si pa gon bagay ki fèt, lapolis lan prèske pa, pa itil. Alò, pa pa itil, pa reprezante anyen nan je popilasyon an. Lè w wè polisye yo nan lari an, vin gon respè k te genyen pou yon polisye ki vin pa genyen kounye a. Ou vin rann ou kont ke depi gon altèkasyon ant yon polisye avèk yon sivil, sivil la toujou di w, enben al Vilaj de Dye. Kòmsi al tèl kote, al arete entèl, al arete entèl apre sa w a vin arete m. Donk, gon travay ki pou fèt la a pou imaj enstitisyon an ki vrèman sou wout ap pran gwo kou la. Gen pwoblèm. Epi autre chose également, nan pi wo nivo nan Leta a, yon moun ka di tout sa w vle, men w ap pran le cas, madam, mesye, du Premye minis Joseph Jouthe. Lè ou se nimewo 2 yon peyi, lè ou se premye minis yon peyi, Jodi an, kisa popilasyon an ap tann nan men w de fason minimal? Sa ki pi piti a? Ki minimòm popilasyon an ap tann nan men w pèmèt la? Manje. Minimòm nan se manje. Men menm pa manje. Fòk gen kyetid despri. Fòk gen Vwala, konfyans. Konfyans. Mete moun yo an konfyans. Pèmèt la tout minimòm ke popilasyon ap tann nan men w se mete l an konfyans. Ba l garanti ke l konnen ke gon moun ki la k ap veye pou li. Jodi a, premye minis ki la a, Joseph Jouthe, li mete popilasyon sa an konfyans? Bon men tèt li la mete an konfyans. Li mete popilasyon an konfyans, wi. M ka reponn pou li, wi. Bon, lè w di Bandi yo se afè pa w. Tout lajounen donk w ap pale avèk entèl, w ap pale avèk bandi. Sa k pase la? Li mete yo an konfyans. Li te di èske se nan peyi n ap viv la? Èske se yon peyi nou genyen? Li mete yo an konfyans. Se yon premye minis ki di sa. Li toujou premye minis wi. Bon si l di l li toujou premye minis monchè li mete yo an konfyans. Non men, non men ankò. Paske nan ki peyi ou konnen yon premye minis te gen dwa di bagay sa pou li la toujou? Gon bagay li te di si l te kenbe l omwen menm ke se lafòm wi. Paske l te di se nan primati an l pral travay chak jou anba a bisantnè. Anba wi. Se bisantnè l dwe. Se chak jounen anba a l dwe ale.